Mesdames, Messieurs, salut. C'est bien avec vous, Docteur Yvon Henrilus, ou branche sur Yes Show, Yes Channel. Jodi a nou gen des informations très importantes à vous communiquer. Ou dwe konnen ke la première dame Martine Moïse, li ankò lopital, men gen anpil pwogrè ki fèt. Li fè yon deklarasyon ke mwen ta renmen pataje ansanm avè w. An nou koute la première dame d'Haïti, Martine Moïse, pandan ke l lopital. Frè m ak sè m nan kat kwen peyi a, mwen salye nou. Se Martine Moïse k ap pale ak nou. Mwen vivan, gras Bondye. Mwen vivan, men mwen pèdi mari m, Jovenel, plis pase 25 lane nou t ap konbat ansanm. Plis pase 25 lane lanmou t ap boujonnen nan fanmi an. Nan yon bat je, mèsenè rantre lakay mwen, yo kribe mari m ak bal. Gwo zak asasinay sa a mete dlo nan je m ak tout timoun yo. E m konnen ke l mete dlo nan je nou tou. Zak sa a pa gen non. Yon moun kriminèl depase pou asasinen yon prezidan tankou Jovenel Moïse, san w pa ba l chans pou l menm di yon ti mo. Nou konnen kont ki moun prezidan an t ap goumen. Yo voye mèsenè touye prezidan an lakay li ak tout fanmi l pou wout, dlo, kouran, referandòm ak eleksyon nan finisman ane a pou pa gen tranzisyon nan peyi a. Prezidan an te toujou kwè nan enstitisyon, nan estabilite. Jan li te toujou di, la stabilité est le premier des biens publics. Pandan jodi a, gen mèsenè ki touye prezidan an ki nan prizon, gen lòt mèsenè ki vle asasinen rèv prezidan an, ki vle asasinen vizyon prezidan an, ki vle asasinen ide ke prezidan an te genyen pou peyi a. 25 an maryaj, 25 an viv ansanm, yon sèl swa, mèsenè yo rache l nan men m. Dlo p ap janm seche nan zye m. Kè m ap toujou kontinye senyen. M ap kriye se vre, men nou pa ka kite peyi a pèdi wout. Nou pa ka kite san prezidan Jovenel Moïse, mari m, prezidan nou renmen anpil la e ki renmen nou tou, koule pou granmesi. M ap mare ren m sere. Paske batay li t ap mennen an, se pa t batay pa l, men se batay li t ap mennen pou nou. Fòk nou kontinye. Nou konnen mwen renmen nou anpil, mwen p ap lage. Nan yon ti tan tou kout, m ap vin fè yon ti pale ak nou sou Facebook Live. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti. Mwen swete ke ou t ap ekoute avèk atansyon jan la première dame Martine Moïse sot esplike l la, rèv prezidan Moïse pa ta dwe mouri avè l. M pral ba w les 4 rezon prensipal ki eksplike lanmò de prezidan Jovenel Moïse. Pou ke prezidan Privert te reyalize eleksyon nan peyi Dayiti san ke l pa te jwenn èd entènasyonal, li te vann peyi Dayiti. Li siyen 4 kontra ki te pèmèt ke li fè lajan pou l te kapab reyalize eleksyon. Premyèman, Prezidan Privert pwal siyen on kontra avèk nèg ki gen kòb yo, nèg ki gen pouvwa nan peyi Dayiti yo, ki ekivo a 1 milya 100 milyon dola US. Li pral vann osi dwàn yo, li pral siyen yon lòt kontra nan dwàn yo ki evalye a 1 milya 900 milyon US. Ou kapab wè, yo repati zafè pò yo, yo separe dwàn avèk èpòt. Yo pwal siyen yon lòt kontra, tande byen, yon lòt kontra ki se èpòt yo ki evalye a 289 milyon de dola. Zafè kouran, mwen menm ansanm avè w te deja konnen l, batay ki te gen nan sa, nèg yo t ap fè prèske 20 milyon dola US chak mwa nan zafè kouran an ki pa t rapòte peyi a ryen. Se 4 rezon sa yo ki eksplike jounen jodi a lanmò prezidan. Gen lòt rezon ankò, paske prezidan ap goumen pou pa gen tranzisyon, e gen zafè referandòm nan ki pwal, ki te kreye yon lòt pwoblèm pou zafè wout nan peyi Dayiti, paske anpil moun yo, yo pa vle pwogrè fèt, zafè elektrisite, si gen elektrisite kontra sa yo pa, men si gen yon lòt tranzisyon gen posibilite osi pou kontra sa yo resiyen ankò pou. kòb sa yo rete nan men moun ki gen kòb, nan men moun ki gen pouvwa. Se tout batay sa yo ki koz prezidan mouri. E yon lòt bagay ou ko dwe konnen, lanmò oubyen asasina prezidan Jovenel Moïse la, se yon lòt fòm de koudeta, se yon lòt fòm de koudeta, paske li kite pouvwa, ke l vle, ke l pa vle kite pouvwa, kounye a pouvwa sa yo te fè la, pral gon lòt tranzisyon la. Paske fò gon moun ki sou pouvwa k ap jere pouvwa, fò gen eleksyon, fò gon bagay ki fèt. Paske aktyèlman, ou kapab wè leta Ayiti, pa gen leta Ayiti. Pa gen palman. M ap pale w de 2 chanm yo. Dezyèmman, sistèm jidisyè a pa egziste nan peyi Dayiti. Premye jij la mouri. Ou gen la primati ki pa, ki nan yon eta kawotik. Paske gen youn la ki ta dwe kite pouvwa. Men se li k ap dirije kounye a la. E gen youn ki deja nome ki pa t gen tan plase. So, pa konsekan, aktyèlman pa gen prezidan. So, ou kapab wè Ayiti aktyèlman twouve nan yon eta kawotik. Pa gen leta. La question qu'on doit poser ici, where do we go from here? Ki kote Ayiti pwale? Ki kote Ayiti ye aktyèlman? Pèsonn pa konnen. N ap priye ke, paske Ayiti nan kesyon pou gen zafè wout, nan kesyon pou zafè elektrisite, bagay sa yo, gen bagay ki gen dlo nan peyi a, bagay sa pa ta dwe yon liks. N ap evolye nan 21èm syèk. Medam e mesye, mèsi pou votre fidélité. Nou swete ke ou tande, ou wè bagay yo. Men Ayiti dwe kontinye goumen pou ke chanjman sa yo nou kapab rive a reyalize yo. Mesdames et messieurs, c'était avec vous, Docteur Yvon Angelus, sur Yes Channel, Yes Show. À la prochaine.